À la gloire de Dieu. Konbyen moun ki kontan aswè a? Pour les informations de Maestro et Shelka, Maestro Ronald Septembre, le professeur, donk, oubyen yon òm fleris, li egzakteman aje de 28 an e li fèt egzakteman nan zòn Savanèt, Ayiti. Manman ni, alò, se nan rejyon sa a ke Maestro Ronald sòti. Men aktyèlman, l ap viv egzakteman nan rejyon Valparaíso, Chile, egzakteman. Nou genyen manman ni, se egzakteman Dam Léa Antoine, papa li se Joseph Septembre. Moun sa yo, y ap viv ann Ayiti. Richelka Joyce, 27 an, byen tonbe. 27 an, ne ann Ayiti e aktyèlman la, li egzakteman nan zòn Valparaíso, komin de Yayay. Manman ni se egzakteman Arika Osamber e Vilnor Joaris. Donk, tou lè 2 moun sa yo, yo desede, an palan de manman ni avèk papa l. Pliske 2 moun sa yo desede, jodi a, nou pral ba yo yon lòt fanmi. Konbyen moun ki dakò sa? Ebyen, se la première femme, oubyen la première dame de l'église ici, à savoir Madame Pasteur Washington, ki prale fè pasasyon egzakteman vè Madame Shelda. Byen, byen. Mesye Sadrack Jérôme, vini. Ou mèt wè l anvi kouri, ou mèt rete pre l. Ou gon rekonfò bò kote w. Ou pa bezwen pè. Alors, chers amis, Maestro Ronald se yon moun ki depase les événements pou mwen menm isi a. Donk, nou kapab fè remak, tanzantan l ap gade maestro yo, e lè l wè son yo ap mal pase, an kèlke sòt. Donk, sa, li santi sa l ta fè maestro. Donk, se yon moun ke an lon e an laj ke m ap mande avèk Shelda, avèk Shelka, pou l pran tout atitid frè Ronald yo. An jeneral, misye se yon bon nèg. E m di w sa, e m ba w garanti sa. E si l pran kot pastè a menm menm, monchè chak swa ou mele. Donk, e m swete ke ou pran kote manman w ke m ba ou aswè a, ki se madanm mwen. Madanm sa pa janm gen pwoblèm ak pastè. Toujou sou do. L ap tann pastè l. Maestro se yon moun egzakteman kòm jan m di nou an, se isit Chile ke m rankontre avèk li, espesyalman les MPC, espesyalman madam Josette ki la ansanm avèk nou. Donk, chak fwa m gade 2 moun sa yo, m toujou di yo depase les événements pou mwen menm nan fonksyonman m e fonksyonman 2 moun sa yo, kèlkeswa lè ke mwen bezwen yo, yo toujou prè pou yo rann nou sèvis o nivo de espirityalite nou. Donk, se trè byen, jodi a, pou ke MPC an jeneral bèl e byen prezan jodi a pou la seremoni Maestro Ronald e Sè Shelka. Shelka, daprè nou menm, nou deja wè se yon bèl madanm ke Maestro Ronald ap genyen. Èske m manti? Amen. Ah, Maestro di, ah, m kontan. Se meyè fanm daprè Maestro, paske Maestro isi a la gen anpil fi e Maestro chwazi meyè fanm, m pa konn si se paske se fanm kapital, non, se pa sa, se egzakteman se chwa ideyal Maestro. Alò, mwen di w byenveni nan chan Maestro Ronald la. E Maestro Ronald, ou byenveni nan chan Shelka. M konnen w gentan gen ti sounon pou ba li, e sa k fè m site non l menm, ou menm w a chache ba l non w pou kont ou. Chèzami, an kèlke sòt, pa rapò a tout sa ke nou sot di la, jiskaprezan, si gen yon anpechman pou de moun sa yo pa reyini aprèmidi a, malgre tout preparasyon sa yo, ou kapab di sa mentenan menm. 1. 2, 3, 4. Je demande à Monsieur Ronald et sa femme se mettre debout, s'il vous plaît. Entre vous deux, pas de empêchement? Non, pasteur. Non, pasteur. C'est vraiment à féliciter. Marraine, parraine, entre vous deux, pas de empêchement? Non, pasteur. Non, pasteur. Marraine? Non, pasteur. Merci. Aplodi pou nou, silvouplè. Mèsi, nou kapab chita.